Sa moun t al dèyè a, ey? Sa pa pou ou, baz, e bòs la k pou di nou desann li. Sa pou nou fè bòs la, gaye kaka l bòs la. Ah, nou mèt desann, desann zam nan, bay vag. Desann, desann. Desann zam nan. Avanse a manzè la. Gad on kaka bòs, se pa misye k ap tire sou tèt mwen menm. Mwen ki te wè pèmi pou te tire moun nan baz la, gad on kaka, gad jan misye pa respekte moun. Bòs la, manzè pa respekte m, bòs la, manzè. Fò l eseye repetisyon pou l wè si gen. Manzè pa respekte m, manzè ap pale nenpòt fason avè m. Poze w tande baz, poze w bò isi a, poze w tande. Manzè ap pale nenpòt fason avè m depi maten. Vin m di w pawòl menn, vin m di w pawòl. Yo, fon ti pale m de ou menn, paske m wè w vin la, M pa konnen w ni an pent ni an penti e pou ki rezon tou w anvi antre nan baz la la. Yo, sa k gen la bòs la? Nou poze. Yo, bòs la, e pa desizyon pa m non m te vle antre nan baz la. E nan lari a m te ye, m t ap bwase lari a. Men m gon bagay ki pase m nan lari a, m vin rankontre avèk Black Zo, ansyen kondisip mwen menn. Epi m esplike l sa k pase a, l pale m de baz la, epi m just di l m ap antre nan baz la, bòs la. M pa konn si w konprann. Eben cheri, mwen menm m bezwen w la enpòtan. M santi ti bagay mwen kòmanse la, ou konnen. M santi m anvi fè ti jwèt nou te fè avan yè yo. Ah, ok. Ebyen ann ale non, paske m prese pou m al fè yon bagay. Ki bagay ou pral fè a? Mwen gon sèvis m pral fè lakay la. Ou konnen m gen plizyè tankou antrepriz. Gen moun k ap vin kote m lakay la, fò m ale pou m te ka jwenn yo. M pa gen fanm. E pa gason non. M pa gen fanm. Ey, gade, prefere w zanmi a gason pa zanmi a fi. Ey, kounya e fi k bay fanm fanm wi. N ap rankontre kanmenm de demen. Ki pawòl n ap pale la? Ki pawòl sa? Ki pawòl n ap pale la? N ap di bagay nou, bòs la, antre nou de a. Mwen k te ban nou pèmi pou n te kole zòrèy nou? Non, bòs la, e pa anyen non, bòs la. Bon, isi a la menm, sa ye la? Bòs la, e pa anyen non, bòs la. Ah, ebyen ok, tankou la a, ki bagay ki te pase w konsa menm? Antre nan baz. E m konnen, lè w antre nan baz, se pa yon bagay ki piti l ye. W wè sa m ap di w lan? Se pa yon bagay ki piti. Sa k fè w ka antre nan baz la, m ta renmen konnen l. Yo, bòs la. Pandan m te nan lari a, menn, te gon jènòm ki fè m yon bagay, menn, bòs la. M te di l nenpòt lè m rankontre avè l, fò m gen manch nan men m pou m gaye sèvèl li, menn. Paske m te gentan di l m ap rantre nan baz pou li deja, menn. Gade yon kaka pa misye manke tirem piti Bès la leve piti atè Depi e gason toujou ap mande pèmi. Bon sa e gason ou toujou ap mande padon. Depi e gason. E gason Yo leve non frè, leve non frè. Pran manchèt sa baz. Jou m ta wèl nan men w nan baz la ankò map tou koupe tèt ou avèl. Ou tande sa m di w la? Anben pa gen pwoblèm non bòs. Gad figi misye menn. Men bòs la m pa wè poukisa gade. Pa kanpe dèyè m, pa kanpe dèyè m, pase devan, pa kanpe dèyè m. Sa gen maltrete nèg la konsa la menn. M pa vle, Ledi, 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 poze w, Ledi, poze w, poze w, Ledi, poze w. Bòs la. Non men gason bay gason gason. Fi k bay fanm gason, fi k bay fanm gason. Wè, wè, gade, wè, gade, wè depi m ta rive anndan m pa jwenn bagay sa w konnen m konnen an. Wap tèlman jwenn wap jwenn li plis depase. Ey, gade, fon ti mache m wè. Fò m wè, fò m wè kote m pral byen pase a, fò m wè l wi. Di w tout bagay bòs la. Bòs la yon bon bagay li ye wi bòs la, yon bon grenn wi bòs la. Wap di m yon bon bagay manzè ye. M te mande w pawòl menn. Yo koupe nen sa. Yo piti, frès pandan menn pa fout yon siyad la menn. Sa nan menm nan, sa nan menm nan m pa wè la m pa gen ni pou manman m ni pou papa m. Jodi a la bòs la tap tou tire m tou bagay. Poze papa. Yo, e tire djòl kaka la se mwen tande menn. Tankou nou menm mesye, ki pil diskisyon banal nap fè konsa menn? E poze nou tande, pou m pa moutre nou 2 fwa 2 konbyen l fè tande bòs. Ou pa sispèk manzè pale twòp nan baz la. Manzè sipoze pran kèk vla nan baz la. Bòs la m pa gen pwoblèm non se bòs la k banm kou m ap asepte yo men se yon lòt bòs la m ap gaye kaka yo tou. Oh oh e menm lage nan tenten repete sa w te di a. Bòs la. Bòs la kisa. Bòs la poutèt ou menm t ap fè mango sa fè kaka nan figi misye. Oh! Di pawòl li ankò. Depi maten m pa manje, ou gou chanm chanm e manti lap ban mwen menn ah. Wè moun pa serye, sa yo rele w vi pa serye menn ah. Konsa lèl gen madanm ni tou lap fè vi pa serye ansanm avèl. Tonnè menn, si m te, mwen menm si m te wè misye m plèk li yon fwa wi menn. Dèyè kòb mwen an menn ah. Ah monchè menn. Ebyen ok menn. M pa konn non non menn. Yo bòs la, m rele Black Dayou menn. Black Dayou. Ya. Ok. Bòs la, m panse si l menm jan ansanm avè m, mwen m ap tou pran l pou zanmi m paske sa pa itil mwen anyen mwen menm. M bezwen yon moun ki menm jan avè m. Sa w di yon bon bagay wi. Ok. M pa itil an ou menm kisa w itil? Hey, rale kò w la, pa vo, lè moun ap pale poukisa w foure bouch ou? Ok, pa gen pwoblèm. M aksepte w nan baz la wi, nou pran w nan baz la. Men, w ap retire derechanj sa sou ou, m pral ba w mayo. Ou wè tout moun s on sèl koulè yo genyen. Ou wè sa m di w lan? Ou p ap ka pa la, pase fò w gen inifòm menn. Men bòs la, e pa konsa. M pral mete bagay nan men w, epi tou, m ap ba w mayo met sou ou epi pou w ka menm jan a moun sa yo la, ban m bon sèvis, ban m bon sekirite, paske m gon baz ki anfas mwen la, e pa bagay piti l ye. Fò m gen grenn nan mouda m, epi pou m ka sèvi ak baz la, oke menn? E pa te a bon mwen baz. Jan manzè ap mal pale a, pa vin bay manzè men. Yo, sa, eh, kite bagay sa yo, kite bagay sa yo, pou ta wè sa k pase, sa k ap fèt, sa k ap fèt. M bezwen konn sa k ap fèt wi mwen. Bon sa m bezwen kòb wi sa k gen. Ou bezwen kòb? Tout la sou di ou bezwen kòb? Lajan Petro Caribe e pa nan menm li ye non baz. E vre? Epi chak jou m ap travay pou ou. Bòs la fò ta ban m yon 1000 dola, m al Bòs la mwen m gen ma. M gon zanmi ki envite m nan ti pwogram bòs la. Chak moun ap bay avi pa yo. Bòs la mwen m gen madanm m gen pitit bòs la. Misye rete mete dyòl zam ni anlè li menm, ou pa tande sa bòs la di menn. Ah, banm degaje m pou m ale tande menn. M chita la e pa anyen m ap fè depi m maten m ap vin fè figi m blanch la menn. Ah, degaje m pou m ale tande menn. Oh! Kòman w ye? Anfòm wi. M pa janm wè w, m panse w pa isit wi. Ah, m la wi pitit, m anfòm, move lavi k ap malmennen nou. E ou menm, m wè w byen fre wi pitit, sa k pase? Ou menm ki bèl, jan m wè koulè w ap voye yo byen nòmal, byen bèl, kounye a w ap di m sa. Ah, ki bò sa pitit? N ap rele sou kou a? Yo, bòs la, ou pa bezwen pè mwen non bòs la. Ou wè mwen bòs la? M te nan lari a bòs la, m fè lari a deja bòs la. M son grenn nan bouda bòs la, ou pa bezwen pè. M pa pè anfas non bòs la. M pa gen pwoblèm non pou ban m mayo non bòs la. Men bòs la e pa konsa fò nou fè nou fò fè nou fè akolad avèk ou. Kilè sa lè w te antre mesye a la e pa konsa w te antre l non. Bon m di w yon bagay. Pou jan m wè w bezwen zanmi piga e trèt ou bezwen vin trèt moun la non. Wè si w trèt moun la, m ap gaye sèvèl ou, anyen nan ou p ap rete. Ok men. Ban m di w bòs la, ou wè mwen menm, e pa kounya pou ta m ta bezwen trèt ou. Paske machandiz ou te voye m al regle a, m te pote l kòm sa dwa ba ou. Menm kòb ou m te pot ba ou, e pa kounya ou ta pou m ta bezwen trèt ou. Wè m byen kontan wè nou jodi a. Ou wè samdi si Dye vle tout moun sipoze retounen nan baz. Ou tande sa m ap di nou an byen? Wi bòs la, wi bòs la. Wi bòs la. Fò rele lòt yo wi, e nou menm sèlman ou wè bòs la. Fò rele lòt yo fè yo konn sa. Epi tou wè ou menm jodi a ou pran konje baz. Bon ann al ban m sekirite pou m al lakay mwen. Respè bòs la, m ka ba w respè a? Respè. Ann al ban m sekirite m al lakay mwen. Bòs la pou m ta bay misye respè e tèt li m ta fè nou menm. Men bòs la ann ale non menn. Yo, fò jere sa tou. Ou tande sa m di w la epi tou banm sa nan men w nan. Pitit mwen ye. Pa gen pwoblèm non bòs la. Tankou ou menm, ou fèk antre nan baz, ou pa menm konn kòman baz la ap sèvi, kòman baz la ap fonksyone menn, ou gentan ap pale de lajan menn. Yo, m konnen m ap jere w wi men lè w ban m bon travay, ban m bon sèvis epi baz ki anfas mwen an fè m pran nouvèl ou, ou kase zagoy m ladann, epi lè sa m ap jere w. Epi tou, fò poze w wi, epi kontwole baz la pou wè kòman baz la ap sèvi. Tout moun ap touche, tout moun ap touche men se apre bon travay. Ok, sa w ap di a la, ou poko gen plas ou la. Ok? An palan de sa, ou pa janm wè ganga chanm pou mwen? M pa wè ougan chanm non. Pitit, ougan sa dwe m yon lajan, e pa dat non l dwe m mezanmi, m te gon ti bag sirèt li kraze l, li pa janm vle peye m non. Oh! Anraje w t anraje sa k fè w t al vann gangan sa? Ah! Pitit, m pa t konnen pitit, m pa t konnen. Misye wa di misye yon vòlè li ye, kou mi pa t ka kase pou l te pran, pou l te pran ti kòb la nan men m mezanmi, gad kijan yon moun ye. Oh! Yo, bòs la, jan m wè figi moun sa yo fennen la, bòs la, ou gèlè pa peye yo, mwen bòs la, mwen m pa nan kaka non menn. Mwen lè m te nan lari a, mwen m ap fè 10 000 dola pa mwa mwen menm. Ebyen pa gen pwoblèm non bòs la, m asepte a sa w di a menn. Ebyen oke, fon ti poze la gade m ap antre la, m pral pran mayo a pou ou, dakò menn? Epi tou valiz sa. Valiz sa, fò ta ban mwen wi baz, pou m mete l anndan, anndan geto m. Epi tou, ou konnen baz la la, menm kou wè baz la la baz. Nou pral kite l wi. Nou pral kite la apre 3 jou. Ok? Banm valiz la. Ebyen pa gen pwoblèm non bòs la. Nou ann ale. Si mwen te kwè te koupe pye m baz. Pa t ap bon pou m avan non. Mache non bòs la, ou devan bòs la. M ap oblije sou tou. inifòm, m pot inifòm pou mete, paske konnen nou tout e an wouj nou ye, e an wouj pou ye, paske sòlda, moun sa yo ki nan do nou an la papa, w ap retire de rechanj ki sou ou a. Pa gen pwoblèm non bòs la, ou mèt ban m inifòm nan, m pral chanje m. Baz mwen, zanmi m nan ap mennen m al benyen la bòs la, m ap tou met inifòm nan sou mwen. Mwen sou konprann. Ebyen oke. Epi lè w vini m ap ba w manch pou kenbe nan men w. Ebyen oke bòs la. Pa gen cho non bòs la. Respè. Yeah man. Manzè gèl on bon grenn li ye vre wi man. Kounya w wè l on bon grenn. Yeah manzè gèl on bon bagay. Bon l vini ou tap pran sou li. Epi tou piga e manzè ki plis banm sèvis ou konnen nou la deja fò nou met. Bòs la sa pa pou ou. Sak fè k vini ou pa ka wè l. Li dwe manman m anpil lajan. Li pa janm vin peye manman m nan non. Humm mezanmi! Antoulèka si m pat ba li li, l gen pe dyab nan tèt li, l te ka fè menm dyab la manje m men m oblije ba li li. Dyab e pa lajan moun l ap vòlò pou granmèsi, kote l jwenn dyab sa? Humm tèt chaje pitit, men ann pale menm nan sa k regle menm pitit. Bon, ni mwen menm m pa konn kot baz la ye men ou konnen e sòlda n ye. Lòt semèn nan nou pral pran lari baz. Nou nan forè a nan raje a n ap chèche nenpòt sa n jwenn friz li nou jwenn on mouch pase gaye kaka l. Paske nou k chen mechan pa gen dan griyen nan sa ok menm. Epi chen mechan ret chen mechan. Ebyen bòs la m tande e dan bang li ye wi bòs la. A Black Daddy ou pa bezwen pè non bòs la. Tout bagay ou e tèt frèt wi bòs la. Kòman mennaj ou ye? Ah m pa gen mennaj non pitit e ou menm kòman mennaj ou ye tou? Ou konnen m pa gen mennaj e pou kòm mwen viv. Oh tèt chaje. Anben e nan ye pitit sa k regle menm. E devan m prale yo banm tou pwofite ale non petèt mwen ka kwaze ansanm avè l. Bòs la, mwen m pa ka tann kilè pou m vide bal sou nèg sa yo paske m swaf yo anpil bòs la. Bòs la, sa piti a di a, e sa wi bòs la. Bon mesye nou pa bezwen enkyete nou. Chen mechan ret chen mechan. Depi nou tande chen mechan, on moun wè nou se koupe raje ban nou pase. On bagay konsa. Nou pa pè, met nou ret tèt frèt, tout bagay ap regle. E si nou menm nou pa ka fè travay la, m pito elimine nou rapid, epi tou mwen menm pran lari a. Ok? On fwa l ye wi bòs la. Letènèl konnen m la. Jezi Kris konnen m la. Li pa kite m mande. Sa k pase?